Ok, jan ke m te di nou deja jodi a, mon chè nou, mwen ap vin avèk yon aplikasyon pou nou ki menm jan avèk Netflix men ki diferan. Sa ke m kapab, sa k fè m di li diferan, se paske Netflix nan pi wo nivo e anplis tou li pi vizib. Gen anpil moun ki gen Netflix, yo pa itilize l akoz de mwayen ke yo pa genyen. E depi yo te fè abònman ansanm avèk Netflix, yo pa ka kontinye. Bon, Netflix lan sou telefòn yo se kòmsi li pa t sou li. Ok. Epi m vin dekouvri yon nouvo aplikasyon la ki bay tout fim Netflix bay yo, kit li te la deja, kit li fenk tonbe, ebyen li sou aplikasyon sa. E aplikasyon sa, li pa peye. Sèlman w ap gen bezwen entènèt. Ok. Entènèt, kont Facebook ou, oubyen email etc. Bon, gon lòt bagay tou, ou gen dwa pa gen kont Facebook, ou pa gen email sou telefòn ou an, ou gade fim ou alèz. Ebyen rete la, m pral montre w aprè ke w fin enstale aplikasyon sa, oubyen tou, si ke w pa ka enstale l, mwen menm m ap pran sa an chaj pou mwen voye l pou ou pa WhatsApp. Ou ka kite nimewo w oubyen tou nimewo m ap anba pòs lan, ou kapab ekri m, mwen menm m ap transfere l pou ou pa WhatsApp. Ou pral di kòman m pral fè voye l pou ou pa WhatsApp? Enben rete branche, rete swiv pou wè. M pral montre w aprè ke m fin voye l pou ou, pou kòman pou manevre li, eksetera. Enben, ann swiv videyo sa ansanm avè m. Epi, mande m aplikasyon an, m ap ba ou l. Deja, mèsi. Pa bliye abòne, tape dwèt ou sou ti klòch la. Mèsi. Ok, jan ke m te di nou, aprè mwen fin voye l lan pou nou, nou fin enstale l, deja nou konnen l ap parèt sou ekran telefòn nan. N ap tape dwèt nou sou li. Pou ke swivi fèt, fòk nou gen entènèt. Pa bliye fòk nou gen entènèt pou kontinite an fèt. Ok, lè l fin moute konsa, n ap tape dwèt nou sou next. Nou kontinye tape, tape. Ok, l ap vin parèt konsa. Si ou menm ou gen yon kont Facebook sou telefòn ou an, ou kapab tape dwèt ou nan ba ble a. Si tou ou ta vle fè l avèk kont email ou, ou kapab tape dwèt ou nan ba wouj la. Ou kapab fè yon kont sou aplikasyon sa, konsa tou ou kapab genyen l pou itilize pou gade fim sèlman. Si ke w pa ta vle itilize Facebook ou an ansanm avèk aplikasyon sa, oubyen ou pa ta vle itilize email ou an sou aplikasyon sa, nan bouton retounen telefòn ou an, oubyen nan pati touch retou telefòn ou an, w ap jis tape dwèt ou sou li. Wè. Tape ou tape dwèt ou sou li pou retounen an, epi postè fim yo tou parèt. La, ou kòmanse moute. Si ke w poko vle fin moute nèt, ou ka ale konsa. W ap gade. W ap gade. Ok. Ann fè yon ti moute toujou. La. Sa a, nan pati sa yo, sa se fim frajil, m p ap ba w manti. Fim serye, fim kriyèl. Ok. La, se fim aksyon. Ok, m konnen. Ok, la, se pati fim romans ki gen. Ok, bagay romantik nèt ale. Bon, pou m fin fè swivi nèt pou m montre nou yon bagay, m ap eseye tape dwèt mwen sou yon fim pou nou. Ok, ban m pran sa. Pou nou wè. Aprè nou fin tape dwèt nou, aprè l moute konsa, nou tape dwèt nou sou li. Epi nou tape dwèt nou ankò sou pati ki bay aksè play lan. Epi, sa w tande a, depoze telefòn ou kote w ap depoze l lan, kote w ap apiye l la pou relax ou an, pou gade fim ou nòmalman, nòmalman. Ok, pou pi rapid, ban m gade m wè si m te ka avanse pou nou wè si m te ka wè imaj yo. M ap avanse l pou nou, pou nou wè si m te kapab wè. Ok, ban m fè yon ti avanse l pou nou. Wè. I'm gonna come over and we're just gonna hang out. Oh, good. Bèl imaj. Ebyen, m p ap kite nou fin gade fim nan. Se pa sou telefòn mwen an pou n fin gade l, ok? Deja, m gentan montre nou e fè nou retwouve aplikasyon an. Degaje nou, si nou pral telechaje l oubyen tou si nou ap kite nimewo nou oubyen n ap ekri m sou pa m nan, fè m siy epi mwen menm pou m fè nou dekouvri plis e al gade plis fim. Ok, gen anpil bagay anndan aplikasyon an toujou, men m fè w twouve l, ou menm degaje w twouve lòt anndan l. Ok, mèsi, se te Jemito. Pa bliye pataje l, pataje l pou yon lòt moun ka twouve li. M pa di pou l ke li refize Netflix non, men pou li menm li kapab fè ekonomi avèk sa ke li te konn ap depanse nan Netflix la. Ebyen ok, mèsi, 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 bye, mèsi ankò. Se te zanmitay Greatest intimacy as husband.